Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se Hakuna Matata, beatmaker pa w la. Jodi a m vin avèk yon videyo pou ou, yon sijè pou debitan ki vrèman enteresan, rezon ki fè Fruity Loop pa vle save oubyen li pa vle anrejistre pwojè a. Pafwa, ou konn gon beat ou fin fè, ou pa ka retounen sou li ankò anndan Fruity Loop. Ok? E, egzanp, yon egzanp m ap pran avè w, ou konn antre anndan Fruity Loop, nou pral fè yon ti egzanp byen rapid, e pou m kapab eksplike w. Egzanp, nou fè sa, nou fè sa, ok. Ok. Pa egzanp, ou fè yon beat. Nou gade sa kòm yon beat, n ap save. Nou save li la, ok. E n ap mete l sou eskrito a, sou ekran laptop la. N ap rele l tuto pwojè. E ou konn save li, lè w sòti, lè w rantre ladan l ankò, e ou wè ke sa e li menm sa, si w rantre ladan l ankò, egzanp, n ap sòti pou w ka wè, e lè w rantre ladan l ankò, epi ou wè e pwogram nan pa t la, se paske Fruity Loop an pa crack. Crack li, pa egzanp, e w ap bezwen genyen pwogram Fruity Loop ou an vini ansanm avèk tout crack la. Egzanp, sou jump sa, sa se Fruity Loop la, ok. W ap gade sa yo, se crack la, epi patch la, ok. E si ou ta vle genyen l, ou ka just ekri m, m ka ba ou l ansanm avèk li. M ka monte l sou mega pou ou. E ou sèlman kopye sa, ou kopye l, ok. Ou kopye l, epi sa w fè, e nenpòt Fruity Loop ki crack, l ap vin avèk sa, ok, sou entènèt la, pou w kapab konnen byen. E pa sèlman mwen menm ki genyen, plizyè lòt nèg genyen. Epi w prale nan FL Studio, e pa kote pwojè w la ye a non, epi w ba l yon klik dwat, ou antre nan abrir la ubicación del archivo, si pa w la se an anglè, l ap di w open location, si se an fransè, l ap di w ouvrir fichier Fruity Loop, e w ba li la, epi ou rive nan sistèm, ou fè paste, epi l ap mande w pou ranplase l, sa se li menm sa. Lè w fini, w ap klike sou sa de fwa, epi w ap di wi, anrejistre. L ap repoze yon lòt kesyon ankò, w ap di wi. Apati de la, Fruity Loop w ap crack. Pa egzanp, lè w annik antre nan pwojè a konsa, ok, w ap annik antre nan pwojè a, epi w ap wè tout bagay ap ok. Se pa yon bagay ki difisil li ye, c'est très facile, ok, c'est très facile. E pou w kapab fè l. E m pa oblije antre ladann konsa pou l pa koupe mikwo, pa wè se mikwo a ouvè sou yon lòt. Nou pral nan fil, n ap nan open project ki se tuto. La, w ap tande. Sa se sa nou menm nou te fèk sot fè a la. Egal la, sa vle di, se rezon sa k fè Fruity Loop pa vle save oubyen anrejistre. Nou di w mèsi, se te Hakuna Matata Beatmaker pa w la. Se yon videyo nou fè pou debitan, pou nèg ki poko konn anyen nan Fruity Loop. E l ap vrèman itil ou, pa bliye m te di sa deja nan yon videyo. Pou Fruity Loop pa gen lantans pou l pa lan lè w ap fè yon enstrimantal, ou dwe ba li nan As You All 2. Ok? Se sa k ap fè l pa lan lè w jwe, touch yo ap sòti nòmal. Nou di w mèsi e n ap rankontre pou yon lòt videyo. Bye bye, à la prochaine.